Tout zanmi fanmi yo, byenveni nan Mindset Gene. Kote ke nan chanèl sa, m ap pataje enfòmasyon sou biznis, sou finans avèk sou edikasyon. Si se premye fwa ou pase nan chanèl la, mwen di w yon welcome espesyal e ou kapab subscribe nan chanèl sa kounya la pou kapab fè pati kominote sa ke n ap bati an. E si w abitye a chanèl la, m ap di w like videyo a depi kounya la pou sipòte travay k ap fèt lan. Lè konsa, plis moun kapab wè videyo sa e kominote a kapab grandi. M ap vrèman, vrèman apresye sa. Mèsi, mèsi. So, pandan m te sou Facebook, m tonbe sou videyo sa kote ke Johnson Napoléon t ap pataje anpil enfòmasyon ke m twouve ki rejwenn avèk enfòmasyon ke m pataje sou chanèl sa. Ok? So, m deside fè yon videyo kote ke m pral reyaji oubyen m pral bay reyaksyon mwen sou videyo sa. Sa vle di nou pral gade l ansanm, epi tou m ap kanpe l pafwa pou m ajoute opinyon pa m sou enfòmasyon ke Johnson Napoléon ap pataje a. Pou moun ki pa konnen, Johnson Napoléon se yon antreprenè nan kominote ayisyèn nan, men m panse pifò moun abitye avèk li. Si w konn tande de Azur College, ki ap gradye anpil nurse nan kominote an, se Johnson ki mèt lekòl sa. Konsa tou, si w gade recent video ke m poste sou chanèl la, ou wè m toujou pale de Kola Choukoun, kidonk Kola Choukoun se Johnson ankò ki mèt konpayi sa. Ok, so nou pral gade videyo a ansanm e m si ke w ap jwenn yon bagay ke w ap aprann nan videyo sa. Ok? Ann ale! So nan videyo sa, Johnson ap pataje enfòmasyon kijan ou kapab envesti lajan ke ou genyen tan ke ou kite lajan sa chita labank. Menm jan m toujou pataje nan videyo sa, this is the worst thing you can do, se pran lajan, mete l chita nan bank. Ok, so ann gade videyo a ansanm. Hey! Ban m ba w yon pool. M konnen w konnen l deja, men ban m ba w yon pool ou menm k ap chèche pou envesti. Semèn sa yo, pa semèn sa yo non, m gen plizyè ane depi m ap fè Airbnb. E m kòmanse vrèman bati yon pòtfolyo Airbnb e m kòmanse renmen pòtfolyo m nan. So, pou moun ki pa konnen, Airbnb se yon fòm de envestisman nan real estate. Ok, so lè ou envesti nan real estate, gen plizyè, m kapab di, gen plizyè wout ou ka fè envestisman sa fèt. Sa vle di, pa egzanp, nou gen rental property ke nou deja konnen si w abitye a chanèl la, ke se nan sa mwen envesti. Kote ke mwen achte kay la epi mete l nan lweyaj. Sa se yon fason. Gen sa yo rele flip tou, kote ke ou kapab achte kay lan, epi tou ou kapab achte l nan yon move kondisyon, kounye a la ou repare l, ou mete yon ti kòb, ou fè l vin bèl, eksetera, epi la menm ou vann li, pran lajan sa, achte yon lòt oubyen achte de lòt, fè menm bagay la. Prepare l epi vann li, sa rele flip. Konsa tou, ou kapab pran lajan sa ou achte yon kay, epi tou ou mete kay la nan Airbnb. Pou moun ki pa konnen, Airbnb, se lè ou mete kay la pou lwe tanporèman. Sa vle di menm jan, se tankou yon otèl. Ok, sa vle di ou ka lwe l pou yon jou, 2 jou, 3 jou, kote ke moun nan vini, li fè tout tranzaksyon sa yo sou Airbnb, epi tou li lwe kay la, li vini, ou bay aksè a kay la, boum, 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 tout bagay fini, epi ou netwaye kay la, next moun nan vini, eksetera. So, menm jan yon otèl li fonksyone, but se jis li gen plis avantaj, jeneralman. So, se konsa Airbnb travay. An nou di w genyen 100 000 dola ki chita labank. Bank lan ap ba ou 1% enterè anyèl. Sa vle di sou chak 1 an bank lan kenbe 100 000 dola w la, li ba w 1000 dola. Si w kenbe lajan an nan men l pandan 5 an, li ba ou, si w kenbe lajan an nan men l pandan 5 an, li ba ou 105 000 dola lè w al mande l lajan an. So, an reyalite, jan Johnson Napoléon mansyone a ke bank gen dwa peye w as low as 1%. In fact, Johnson has been nice by saying bank, nan egzanp ke l pran, ke si yon bank ap peye w 1% enterè sou lajan, si w ta gen 100 000 dola. But an reyalite, m te gade, avan m fè videyo sa, m gade ki rate ke bank yo ap peye kounye a la, ki enterè y ap ba w sou lajan la. Right now it's 0.5, right? We can see that together. 0.5% interest. Sa vle di sou 100 000 dola sa, you looking at, y ap ba w 500 dola pou ane an. And then nou deja konnen sou channel sa, nou gen sa yo rele inflation. Kote lajan w ap pèdi valè akoz de inflation. Right? Sa vle di pri bagay yo monte. Sa vle di si w te konn achte yon boutèy dlo a 1 dola, nan 5, 10 an, ou p ap ka achte menm boutèy sa avèk 1 dola. Avèk menm lajan sa w genyen an, ou p ap ka achte menm bagay. Sa vle di lajan w lan vin pèdi valè. So se sa k fè, lè w met lajan w nan bank lan, se pi move bagay ou te ka fè paske lajan jis ap pèdi valè san w pa konnen. So li pi bon pou w envesti l jan Johnson ap pale la. Ann kontinye. An nou di kounye la ou ta deside di bon ok m se yon envestisè, m ta renmen fè yon envestisman. Ou pran 100 000 dola sa, ou bay li kòm depozit sou yon kay 500 000 dola. Ou achte kay sa, epi ou meble li, ou mete l nan Airbnb. An nou di ke ou liste kay sa pou 500 dola pa jou. 500 dola sa a, kay la ou lwe li pou 20 jou nan 30 jou k genyen nan ane a, nan mwa a. Enben, kay sa a, a 500 dola, li ba ou 10,000 dola pa mwa. An nou di ke ou, li koute ou mortgage ou anviwon 3,000 dola. So, retire nan 10,000 dola, ou retire 3,000 dola ladan, ou toujou ret 7,000. An nou di ou li koute ou yon lòt 1,000 dola pou jere kay la. Ou rete avèk 6,000. An nou di ke ou genyen 1,000 dola ankò pou ti depans, ti bagay ki ka kraze nan kay la pa mwa. Ou toujou rete avèk 5,000 dola pwofi nèt oubyen gwos anvan taks nan men ou. Lè w miltipliye 5,000 pa 12 mwa, li ba ou 60,000 dola. Ok, so, sa, nan pati sa, Johnson ap eksplike kote ke lè w envesti nan real estate, sitou lè w kenbe kay lan, right, kote ke ou p ap fè flip, lè w kenbe kay la, sa vle di genyen de depans ki vini avèk kay lan. Kote ke, pa egzanp, nan ka pa m lan, kote ke si m lwe on moun kay lan, sa vle di lè moun nan peye m, non sèlman m gen depans mortgage lan pou m peye, men nan kòb li peye m lan, fò m retire on ti kal pou m sere pou sa nou rele capital expenditure. Ok, sa yo se gwo depans ki genyen. Pa egzanp, si m vle chanje roof nan kay la, si m vle chanje, m kapab di AC, sa vle di bagay ke ki pa chanje souvan, men lè l chanje tou, se yon gwo lajan ke w ap depanse. So sa, ou retire yon pousantaj pou li. Konsa tou, ou retire yon pousantaj pou lè gon ti minor fix oubyen ki yon ti bagay ki pa tèlman gwo, tankou ou kapab di, ah, ou gon bathroom ki pa travay, ou gen yon, you know, yon pwoblèm avèk frijidè a, sa vle di ti pwoblèm ki ka koute yon 100, 200, 300 dola. Sa vle di fò w retire yon pousantaj pou ti pwoblèm sa yo. Konsa tou, fò w retire yon pousantaj tou pou sa nou rele vacancy. Sa vle di si kay lan a vid, sa vle di si fè yon mwa, 2 mwa kay la pa lwe, nan ka Airbnb an, si gen 2, 3 jou, oubyen ou gen twòp jou nan mwa ke kay la pa lwe, sa vle di fò w gon lajan ke ou te sere nan lajan ke ou t ap fè avan pou kapab envesti oubyen pou kapab peye depans sa yo. Ok? So se de sa Johnson ap pale, sa vle di lè w antre lajan, ou retire tout sa yo, malgre sa nan egzanp li an, ou toujou gen 5,000 dola ki rete pou ou. Ok? So ann swiv. 1,000 dola avèk bank ou ke w chita lajan ladan, 60,000 dola avèk ou menm ki deside envesti lajan sa, oh gad choukoun. So, pandan Johnson Napoleon di gad choukoun nan, m wè choukoun vre. E ou menm ou kapab wè choukoun tou, non sèlman nan videyo, ou kapab wè l fas a fas ansanm avèk ou. So, ou kapab gen aksè pou order choukoun nan Amazon, kote ke, you know, ou just ale, ou tape Kola Choukoun epi ou order li, y ap delivre l lakay ou. Konsa tou, w ap jwenn li nan anpil store lokal ou, ou kapab order Kola Choukoun, ok? So, gade Kola Choukoun, alright. Ou envesti lajan sa, epi ou fè 60,000 dola pa ane. Si w miltipliye 60 pa 5 an, ke m te ba w kalkil 5 an, ou fè 5,000 dola nan men bank lan, lè w miltipliye 60 pa 5, 5 fwa 6, 30, sa ba w 300,000 dola, kontrèman avèk 5,000 dola ke bank lan ba ou a. Now, men yon lòt bagay ki bèl. Nan 5 an, kay sa ou te achte pou 500,000 dola, menm si w fou, pa gen dwa vo 500,000 dola ankò. L ap vo 550, l ap vo 560, l ap vo 600,000. Right. So, nan pati sa, lè Johnson di ke kay sa p ap vo menm lan, sa vle di se sa nou rele appreciation. Ok, sa vle di valè kay la ap moute over time. Ok, so pafwa li gen dwa fè yon ti moute, yon ti desann, but lè w gade li over time, sa vle di nan 5, 10 an, w ap wè jeneralman kay sa ap grandi, l ap moute pi wo, l ap moute pi wo. Ok, so, m kwè m gen plizyè videyo nan chanèl la kote m eksplike kijan w fè lajan nan real estate. Ou fè lajan nan sa n ap pale la, nan appreciation, kote ke valè kay la ap moute sèlman paske w gen kay la, sa vle di ou pa bezwen fè anyen. Valè l ap moute, sa vle di diferans oubyen sa k ap moute sou li an, sa vle di se kòb ki vin nan pòch ou, se pa nan kòb bank lan. Ou toujou dwe bank lan sa loan ou te prete l lan sèlman. Sa vle di tout apresyasyon ki gen nan kay la, tout sa se avantaj pa w. Ok, sa se yon fason. Lòt fason ou fè l tou, li gen dwa se si ou lwe l oubyen biznis ke w ap fè nan kay la, kit se Airbnb oubyen ou lwe l avèk yon moun, sa vle di ou fè lajan konsa tou. Lòt kote, twazyèm kote ou kapab fè lajan nan real estate, se nan tax saving. Sa vle di ou gen dwa gen anpil benefis, m kwè real estate se yonn nan sektè kote ke yo ofri plis tax benefit. Ok, sa vle di ou gen dwa pa peye okenn tax ditou, si toutfwa ou konn sa w ap fè, ou tcheke avèk yon yon bon CPA pou jere tax ou, ou gen dwa pa menm peye anyen pou tax. Ok? So gen anpil, anpil benefis nan real estate. Ou fè 300 000 dola nan 5 an, plis ou fè yon lòt 50 000 dola pwofi lè w revann kay la. Imajine, se yon bann nan nou ki chita, kite yon bann lajan labank jis pou n ka gade l, pou n ka tcheke l lè maten. Gen yon lòt teknoloji, gen yon lòt estrateji ke w ka fè. E w ka jere Airbnb a avèk telefòn ou. Gen yon ti madanm sou entènèt la ki rele Taina, m wè k ap fè klas sou Airbnb. I don't know how good she is, but m swete ke n al tcheke Taina. Ok? Mwen wè ke Madam Daphne Lagrandelle, yeah, li kite m l al jwenn James, but zafè l, m ap pwomote biznis li, fè kout ou sou bagay sa yo. Al jwenn li. Oubyen si w bezwen enfòmasyon epi w di bon mwen menm m pa nan deal avèk Ayisyen, byen ke se yon Ayisyen ki ba w enfòmasyon an, bann dan bonbon. Al sou udemy.com, al sou. Hey, Johnson Napoleon, li lè pou mete Mindset Gene. Yo ka al sou Mindset Gene tou, y ap jwenn enfòmasyon sa yo trè klè, avèk grafik, avèk anpil egzanp pou yo kapab konprann li byen. So, li lè, m swete Johnson Napoleon, nan next video l fè, li di yo ka al sou Mindset tou, w ap jwenn enfòmasyon sa. So, jeneralman, envesti nan Airbnb, yes, o kòmansman, li pral demande, oubyen envesti nan real estate an jeneral, li demande pou gon bon ti lajan pou envesti. Sitou si ou deja gon kay, l ap mande pou ta omwen 15 a 20 a 25% nan kòb ke kay la vo an. So, envesti nan real estate, li koute anpil. Se menm jan nan videyo m fè resaman, m toujou ap di nou ke envesti nan stock, li pa koute anpil lajan, but real estate it does. But at the same time, gen anpil, anpil avantaj, menm jan nan videyo sa, ke Johnson sot highlight ki genyen lè w envesti nan real estate. Right? And Airbnb is a business that's flowing right now. And nan opinyon pa m, nan 2022, 2023, it's gonna go back up even crazier paske anpil moun ki pat konn travel, right, nan fen 2022 an, kòmanse pou 2023, m panse bagay yo ka yon ti jan plis amelyore, kote ki anpil moun pral kòmanse vwayaje, sa vle di anpil moun pral itilize Airbnb. Ok? So, kidonk, si ou te ap panse de sa, then eseye pou mete tèt ou nan yon pozisyon pou jwenn lajan oubyen pou fè sa w gen pou fè, pou envesti epi pou kapab fè Airbnb. Mwen pèsonèlman, m pa envesti nan Airbnb because right now, m plis focus nan rental property, right? Paske akoz de tan m e lòt aktivite, m gen plis tan oubyen li pi fasil pou mwen pou m manage yon rental property tan ke yon Airbnb kote ke se chak jou oubyen chak tan pou ap deal avèk yon moun pou ap message back and forth. Right? So that's the reason m pa envesti nan Airbnb, but there is a lot of potentials nan Airbnb. So videyo sa n sot gade ansanm lan, mwen deside react to it paske m reyalize ke videyo sa kouvri anpil nan enfòmasyon ke m ap pataje sou channel sa, oubyen li rejwenn avèk enfòmasyon ke m pataje yo. So m te vle pou n tande l, oubyen pou n wè l from somebody else, ke enfòmasyon sa yo, se enfòmasyon ki kreye anpil milyonè, anpil bilyonè, ok? So li bon pou, you know, pou hear it from different sources pou eseye, you know, pou kapab konprann li pi byen toujou. Ok? So, mèsi dèske w pran tan pou gade videyo sa. M swete nan videyo sa ou te jwenn yon grenn bagay sèlman pou kapab ede w avanse, sitou nan vi finans ou. Ok? So, mèsi, mèsi. E si w poko subscribe nan channel la, subscribe kounye a la pou fè pati kominote sa ke n ap grandi, paske n ap toujou gen plis videyo konsa e n ap toujou gen anpil lòt videyo ki n ap pataje enfòmasyon ki kapab ede vi finans ou grandi. Ok? E si w abitye a channel la, like videyo a pou sipòte channel la, m ap vrèman, vrèman apresye sa. Ok? So, thank you, thank you, thank you.